Sa k ap fèt? Se toujou yon plezi pou nou kapab gen w sou platfòm sila a ki se Resan Promo Haiti. Menm jan w konnen l deja, se toujou mwen menm, Cher-Enfant Jeff T, ki la pou kapab prezante w pi gwo show ki genyen nan depatman Nò an, Verite Plis. Enben, jodi a nan mikwo nou, nou pral gen ansanm avèk nou yon DJ k ap fè anpil aktyalite nan depatman Nò an, sitou nan vil Okap. Depi peryòd fèt la, misye se mache kalonnen moun nan pwogram, fè koze. Enben, nou wè DJ sa, li te fon ti tan absan sou mache a. Enben, jodi a, nou pral fon ti pale ansanm avèk li pou nou konnen non sèlman rezon absans sila, men pale de karyè l, pale de pèsonaj la nan kèk mo. Bonswa frè m, sa k ap fèt? E nou la n ap batay. E kòman sa ye menm? Sa fè lontan ke nou pa jwenn yon DJ Pikiliki, nou remake sa gen kèk tan depi DJ Pikiliki ap evolye nan depatman an. Pale avè nou, kòman DJ Pikiliki ye menm, mantalman, fizikman, kijan w ye? E bon, pou kòmanse mantalman, e nou te gen yon ti pàn, e m te ka di w, o nivo de staff Pikiliki, te gen, ki te gen pou te ranje, epi nou set up sa, epi fizikman, e bon, nou la kousi kousa, n ap kenbe. Èske fason DJ a reponn nou an se pa rapò a jan peyi a ye oubyen kòm nou konnen yo di majorite moun soufri depresyon, èske se sa ki lakoz yon repons parèy? No, no, e pa sa ditou. E pou non an, se pou non an pale m la vre? Pou non Pikiliki a? Non, e pa non Pikiliki a. Eta sante Pikiliki, paske tou dabò, menm si w nan entèvyou a, fòk nou konnen kijan, nou konnen kijan peyi a ye, li ase difisil. Pafwa ou ka wè moun lan sou rezo a epi an reyalite, moun nan gen yon bagay k ap pètibe l. Se vre ke w ka toujou pa anvi enimere l la, men nou menm, antanke fòk nou fè travay la byen, fòk nou rasire nou kijan eta a ye. Ah, bon, monchè, m p ap rive nan sans sa, men pou jan peyi a ye, tout moun se, jan m di w la, bat n ap batay. N ap goumen pou n kenbe, men ann pa rive nan sa, paske deja konnen ke depi n kòmanse nan peyi a, ou gentan blèm. Ok? Ok, se bon. Ok, e menm jan nou kapab remake l la, enben jodi a, ou pral gen chans gen ansanm avè m DJ Pikiliki, nou pral fè yon ti pale. Bon frè m, e san m pa kenbe w twòp menn, kòman sa ye menm? Sa fè lontan ke nou pa tande DJ Pikiliki, moun Okap pa t tande DJ Pikiliki, sa k te pase menm? Se vre w sot pale de staff, èske se staff ki fè nou pa t gen kontwòl DJ Pikiliki, kounye a la tout bagay aranje, fè yon ti pale ansanm avèk nou. E bon, pwoblèm menm ki te gen nan, m te ka di w sa, nan nivo Pikiliki menm se staff la kòmsi ki pa t anfòm. A di pa t gen yon aranjman ki te fèt vre, kòmsi pa t gen yon planin ki te respekte. A di tout bagay te vay ke vay. W ap konprann e sa m vle di w lan. So, kounye a vin gen yon aranjman ki fèt, kounye a imedyatman ou gentan wè rezilta a, men sa ki Pikiliki a. Ou la? A di pa t gen anyen kòmsi ki tèlman grav vre, se jis se ekip la ki pa t anfòm, epi ekip la remoute, epi kounye a la nou la pou nou sèvi popilasyon an, pou nou di w sa bon, men sa k Pikiliki a. Ok. Ok, nou pral itilize yon langaj politik. Sa vle di, ou vle di m la ke DJ Pikiliki t ap fonksyone tankou abolotcho. Kounye a, tout bagay set up, ekip la striktire, gen moun kounye a si w bezwen DJ Pikiliki pou ekri, sa vin koz imaj la vin soti ap vann yon lòt fason. Bon, wi. Bon, e, pou m byen di w, tout bagay toujou gen sa. Kòmansman an p ap janm fin anfòm. A di, ap toujou gen echanj sou echanj, men tankou pa t, se pa abolotcho non. Kòmsi pa t gen, kòmsi moun nan pa t, kòmsi ou ka wè moun nan kòmsi pa t serye vre. Ou konprann mwen? Kounye a, imedyatman, ou gentan wè moun nan kòmsi pa ka asime sa l te gen pou l te fè a. Bon, ou oblije, answit swit, kounye a pou vin rive abouti nan sa w bezwen an. Wi, a di, sa di nòmalman, wi, lè w gen yon biznis, fò manadjè a konnen se yon biznis li gen nan men l. Epi si sa pa gen k ap fèt vre. E sa l ye. Ok, m konprann. Bon, mwen, nou ka wè m la, dayè nou wè m pa granmoun. Mwen, depi m piti, m rekonèt DJ Pikiliki. Depi m zwit, m poko rale, M tande DJ Pikiliki. Bon, fò w ti pale ansanm avèk nou, man. Kijan debi an te ye? E an reyalite, kiyès ki DJ Pikiliki an? E bon, pou kòmanse, Pikiliki se yon Kapwa. E m fè tout vi m nan ri 14. Se ke m se pitit vil la. E monchè, sa m te ka di w, tankou, kisa m te ka di w menm? Paske mwen, m se nan vil la m grandi, tankou, tout sa m ta di w, tankou, se moun isi m ye, se la m vire, la m fè tout toun, detounen m, tout bagay, menm travay menm, kòmsi, e travay menm, travay m nòmal, apre DJ a, se isi a pi rèd ankò. A di, pa gon moun, kòmsi fò w ta fèk vini nan vil la pou w pa konnen ki Pikiliki. Ou anfòm? E an palan de travay menn, kòm ou tou antre nan ti pati a, m ap tou fè yon ti antre ladan. Aprè DJ, kisa Pikiliki fè ankò kòm aktivite? M se yon enfòmatisyen, teknisyen, e a di Pikiliki ake a di Billy, a di non m se Billy, bon non m se Billy. Se de pèsonaj. A di pou kòmanse, lè m an inifòm de travay m, DJ a pa la. Se Billy. Billy ki la, k ap travay. A di teknisyen an, a di m gon tach dèyè m, gon antrepriz sou kont an m responsab pou m fè l tounen nòmalman. A di m ap travay nòmalman, men imedyatman nou wè m la, kounye a se Pikiliki ki la. Ou anfòm la? Enben ok. Ok, enben nan show a se Pikiliki nou genyen, nou pa gen Billy, menm si Pikiliki soti nan Billy. Yes. Ok men, e menm jan w sot di l la, e Pikiliki nou kapab di te pran yon ti poz akoz te gen yon ti pwoblèm nan staff li. Kounye a nou kapab di tout bagay aranje. E kijan Pikiliki wè evolisyon an? Èske Pikiliki satisfè? Kijan w wè rezilta yo? Epi tou fon ti pale nou de depi kilè pwosesis lan kòmanse. Nou menm, nou fè remak la pandan fèt Okap la, men kanmenm, lè w wè rezilta a, se pa lè sa travay la kòmanse. Sa vle di kanmenm, fon ti pale ake nou de evolisyon sila. E travay la ap fèt, sa fè, sa gen yon ti tan nou t ap travay sou sa, sou staff la menm. Tankou pou deplasman, bon, kòman m te ka di w sa menm? Sa di, m pa ka ba w depi kilè sa kòmanse, men se yon bagay kòmsi gen lontan, epi ki te, se pou sa poz la menm, pou te aranje, pou te fè remontada, jan w konn di a, nou remontada, nou fè yon remontada, sa di nòmal fò w fin aranje aryè w, nòmal, e di kòmsi pou konnen ke, pou pa gon fayit ki pa fèt. E pi devan, e epi ou te di m konsa ke e pou tounen pou summer a, e sa? Bon, si te pou tounen pou summer a, se te pou nan sans e jwe, tankou ou deja konnen ke pou pèfòmans an m, e ke se ou, ke fanatik Pikiliki yo deja konnen ke, yo konnen ke nòmalman de m sou plas se vakam asire. Non, non, yo konnen sa. Yo konnen ke m p ap vin pale. Paske nòmalman, e sa m toujou di w, e se yon bagay m te, depi m kòmanse DJ, m te toujou pou, m di se sa m toujou, se pi gwo menm, pi gwo swa m se, ou peye pou tande mizik, ou peye m, ou vin tande mizik. Ou pa vin tande, ou pa vin, ou pa vin tande animatè, imedyatman, ou tan, se tande w vin tande mizik, ou peye m, ou di bon ou peye Pikiliki, se mizik ou peye. È di nòmalman, m dwe w, fò m tande, fò m fè w tande mizik jiskaske w pa kapab ankò. Ok, e èske fason ke Pikiliki pale a, li pale pou tèt li kòm DJ oubyen ou vle di konsa ke animatè yo pa vrèman gen plas yo nan event yo? Non, m pa pale konsa. M pale nan sans ke yo gen plas yo, men se pa tankou lè w ap jwe, epi w ta di se answit, swit, answit, swit, answit, swit, men animatè se yon bagay, oh mezanmi, san animatè yon kote, e m te ka di w sa, e gen feeling ou p ap jwenn, ou la avè m, men animatè se, oh, yo, monchè animatè yo se yon, m te ka di w se yon, kisa m te ka vle di w menm? Se yon pwen ki tèlman enpòtan nan pwogram, men se pa tankou kontinyèlman kòmsi pou y ap pale, y ap pale, y ap pale, men nòmalman lè moun nan yon kote gen lè pou animatè a, men gen lè pou pèfòmans lan, se konsa m te di w. Ok, nou konprann. Bon, Kounya, jan Pikiliki esplike l la, sa vle di tout fanatik Pikiliki, yo kapab tann yon lòt Pikiliki. Ou menm an swa, kòm DJ, kòm ou menm ki biznis lan, kisa w wè, kisa w kapab pwomèt fanatik ou yo? E fanatik mwen yo, wè la, toutan nou pa bouke m pap las. Se ke se yon ti mo, nou ko menm goute pikiliki menm. Sa se ti van m ap ban nou toujou. Sa vle di wè, vakam nan, l ap ogmante. M pral pran vitès, m poko menm pran vitès ak fanatik an m. Wè jiskaprezan la, sou premye n ap prale. N ap prale sou premye wi. Èske Pikiliki vle di ke lòt DJ yo k ap evolye nan vil la, nan depatman an, aranje yo paske, ann pran egzanp, nou nan kous. Ou vle di m la Pikiliki se nan ponp a esans lan ye la, l ap mete gaz, mete dlo, tcheke motè, apre sa bwa kale? Bon, anfèt bro, lavi menm se yon konba. A di, m pa pale nan sans, m di konsa men nan konken sa ke lòt DJ, m respekte tout DJ. Tout gen talan a yo, m respekte talan a yo tout. Ou la avè m? Men, tout moun deja konnen ke lavi se yon konba li ye, epi que le meilleur gagne, e sa yo konn di? Enben, se nan rit sa m pran l tou, enben, ann pouse. An palan de lòt DJ yo menn, so, m konn anpil atis pa renmen fè sa, men kanmenm m ap eseye poze w kesyon konsa. Pandan Pikiliki pa t ap pèfòme an, si n kapab di l konsa, kanmenm Pikiliki konn ale nan event yo. Si Pikiliki t ap fon top 3 menn, se kiyès li t ap ye pou vil Okap? E epòk m te poz la? An jeneral, men pandan w te nan poz la, sa vle di w te gen plis tan pou te kapab evalye fiti konkiran w. Sa k fè m di fiti, koz nan epòk la, ou pa te, kòman m te ka di sa? Ya, ou pa te nan jeu a. Monchè, M pa ka di w, men sa pa dwa m. Sa fè m di w sa pa dwa m, se fanatik ka bay bagay sa yo. M pa ka bay ni top 10, ni a top 2 menm. Se fanatik k ap konnen e ki moun ki nan gou rèy, tou sa. Ou wè sa m vle di w lan? A di m pa ka klase, m pa prè pou sa. Ok, e dènyèman menn, nou t ap asiste Pikiliki nan yon bèl event. Pikiliki kraze sa, nou kapab di nan mwa out la, se te nan fèt Okap. Gon DJ, nou pa konnen si se devenn li devenn avè w, nou p ap site non, nou p ap fè pèsonalite, men DJ sa pran tikè ale retou daprè sa fanatik yo di. Se pa nou menm Verite Plis, se pa nou menm Resan Promo. Yo di DJ sa pran tikè ale retou. Depi w ap ri kanmenm ou gentan wè ki DJ. Sa k pase menm? Èske Pikiliki se motive l te motive, li te di bon DJ sa, m pral met bagay nan men l oubyen pale avè nou? Se pa bon, depi ou soti Way bouk, ou gentan motive wi. Ou la avè m. Men, tankou motivasyon an pa t tèlman wo dekwa. Paske, tout Okap konnen se yon bon m ye. Tout Okap, bon m p ap di sèl tout Okap. Ann pran tout Nò a. Paske m gentan fè tout Nò a, m gentan fè tout kote m pase. E di m toujou make non an m, wè sa m vle di w lan. A di sa depan kòmsi ka gen moun kòmsi ki toujou kòmsi k ap tann plis de mwen e se sa m plis se sa m bezwen tou paske m renmen lè moun kòmsi ap ensilte m, m dakò sa tankou pou di egzije m kòmsi di a frape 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 e sa m dakò menm kòmsi pou chofe motè a ya ya m kwè nan sa anpil men motivasyon an li toujou lakay an men m pa nan motive pou moun yon sèl bagay m toujou motive pou li se E pou di w deplase vakam nan, asire ke vakam nan ap asire. Ou wè, ou pran vakam nan pou asire yon vakam, asire w ke vakam nan ap asire. Ou la. Sa vle di si m byen konprann la, vakam se slogan rap Pikiliki. E, monchè, se yon bagay m gen depi lontan. Vakam nan, se yon bagay m gen depi lontan, lontan, tik, tik, tik dè tan. Tik dè tan m gen, yo ka panse tankou se paske te gentan gen site deja, men m te gentan gen vakam nan menm, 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 m te gentan gen vakam nan. E m still toujou kenbe l. DJ Pikiliki pale ke l fè diferan pwovens yo nan depatman Nò a, ann pran egzanp tankou Lenbe, Wanament, daprè konsta ke nou te fè, DJ a te asire pèfòmans sa yo. An ou menm, daprè konsta pèsonèl ou, Vrèman gen yon diferans ant piblik Kapwaz lan e lòt pwovens yo? E, wi, on bèl kesyon sa ye vre, i gen vre wi. E, antre yo pa menm. A di, antre yo pa menm tankou sa ou panse ki t ap, m te ka di w sa, sa ke ou t ap tann e Wanament lan, epi a sa w jwenn, ou swiv mwen la, a di, kòmsi piblik la nètman diferan. Kounye a ou menm antanke DJ, kounye a ou kòmsi, sa depann de playlist, sa se repètwa w kay jere sa. A di, se, men tankou, e, m te ka di w sa, piblik yo pa menm, nètman diferan. A di se yon DJ, se repètwa w kòmsi ka fè w jere e tout pati sa yo. Ok DJ Pikiliki. E daprè jenerik show a nou menm isi a nou pa vin fè 3 zèdtan, 4 èdtan. Etan done ke moun yo gen lontan yo pa tande DJ Pikiliki, nou te vin rasire yo, te konnen kisa k te pase vrèman e konnen swit la. Si nou byen remake, nou wè gen de ti kesyon alanfantin ke m pa menm poze menm. E m kapab di nou vrèman, vrèman rive nan fen entèvyou a. Men daprè jenerik nou, nou toujou gen yon kèk ti kesyon pyèj ke nou poze sitou nan fen an. E nou bezwen konnen èske w pare? Se pratikman nou kapab di avan dènye kesyon nou, avan nou ale. Ou pare? Bon, bon, ann gade pou mwen menm, m pa ka di m pare. Ann swiv pou wè. Ok. E, monchè, nou deja konnen depi nou nan peryòd septanm, festival la fini, sa vle di akou si pral gen ti lapli nan jou k ap vini la. Sa vle di se yon ti kesyon ase bazik. E gen lapli deyò a epi gen yon jèn gason ki soti. Pandan misye soti, tout kò l mouye, sof cheve l. Èske w ka di m kiyès ti gason sa a ye? Refòmile pou mwen. Ok, n ap repoze kesyon an. Gen lapli. Ann pran egzanp, pandan n ap fè entèvyou a la, gen lapli, epi te gen yon gason nan espas la. Li pa oblije mwen avè w. Li soti deyò nan lapli a, pandan lapli ap tonbe byen fò. Tout kò misye mouye, sof cheve l. Daprè ou menm, kisa k fè sa? M pa konnen non bro. Sa m pa konnen vre. Lè w di sa w pa konnen vre, sa vle di ou pa gen ide menm. Sèl cheve ki pa mouye, li nan lapli a. M pa la ditou. Ok, e repons la ase senp, se yon nèg tèt kale, ou konnen nèg la depi tèt kale li mèt soti cheve a pa mouye menn. E ale tou menm jan m te di w la, se yon ti kesyon ki ase senp e akou si ou menm ki t ap gade show a la, m imajine fason w te gentan ap reflechi pou wè si se ou menm si w t ap reponn. Ebyen nou kapab di wè la nou vrèman vrèman rive nan fen entèvyou a menn. Men avan n ale menn, si DJ Pikiliki t ap kite yon mo menn, swa pou moun Okap, pou moun nan depatman Nò a, paske menm lè Pikiliki pa t ap jwe, se pa sèl Pikiliki ki t ap soufri, fanatik yo tou t ap soufri. Se ki dènye mo Pikiliki kapab ajoute nan show a aswè a? E dènye mo m ap kite pou piblik Pikiliki a menm se nou mèt kwè ke p ap gen kanpe ankò e depi nou tande m gen yon afich yon kote nou mèt vini je fèmen vakam nan ap asire. Se ke se nou vin tande mizik e m prè pou m ban nou mizik. Pikiliki avè nou e m kwè nou kwè nan mwen konsa m kwè nan nou tou. Yes. Ok frè m, e menm jan nou te konnen l lan, e menm jan m te anonse l la, nou te gen ansanm avèk nou DJ Pikiliki jodi a nan mikwo nou. E menm jan w konnen l deja, nan mikwo a, se te mwen menm, Resan Promo Haiti. E show sa li pa lòt ke Verite Plis Show. Se pi gwo show ki genyen nan depatman Nò an. Menm jan w konnen l deja, Verite Plis se show pa m, show pa l, show pa nou tout. Lè w fin gade videyo sa, like, abone, epi pataje l ak yon zanmi w k ap pataje l ak yon lòt zanmi l. Tchaw, n ap kwaze.